Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Jodi a la asireman n ap wè m sou paj Ti Kap Cool, sou paj Facebook Ti Kap Cool, paske se jan m te di nou li yè, se dènye ti pòs ke yo te kite m fè sou Facebook pa m nan. Bon, yo abitye pirate Facebook mwen deja, men sa yon ti jan fè m mal paske, a vrè di la, m pa wè ki entansyon moun sa oubyen ki sa l ap benefisye lè l pirate paj Facebook mwen an. Otomatikman moun nan retire m sou paj mwen an, m vin pa ka fè anyen ankò. Si nou wè m pa ta reponn nou tou sou Facebook pa m nan, se sa ki koz. Epi, m gen yon moun tou ki di m ke l ap ede m pou m wè si m ta rekipere Facebook lan. Donk, li gen tout enfòmasyon m yo. L ap fè manèv yo, m espere ke trè to li jwenn fason pou li ede m pou m ka rekipere paj Facebook mwen an ki se Widner Dasselin Officiel. Nou, nan moman sa la, n ap jwenn mwen souvan sou paj Ti Kap Cool lan, paske mwen pèdi aksè avèk paj Facebook pa m nan. Dabò, moun nan elimine m nèt, li retire m nèt sou paj mwen an. E m espere ke si moun sa ap tande m la tou, paske sa asireman se yon moun ki konnen m, pou l fè m zèv lan. Tanpri, m mande w zèv frè mwen, e retounen m ti Facebook lan back, paske, yo, m pa wè sa w pral benefisye la, paske tout moun gentan konnen se Facebook pa m ke li ye. So, menm si w ta itilize l, menm si w pral pibliye lòt bagay pa w, l ap vin manke sans, paske tout moun k ap swiv mwen yo, se mwen ke yo swiv. Donk, m espere ke ou retounen m ti paj lan back, epi tou, an atandan ke mwen gen yon moun tou ki ap ede m pou m wè kòman m ka fè pou m rekipere li, pou l ka remete m administre paj la ankò. Paske moun nan sa l fè, li pirate Facebook pèsonèl mwen, epi apre sa li rantre sou paj lan, li tou retire m sou Facebook lan ankò. Men se domaj ke m te gen plizyè Facebook, kote ke mwen ka toujou itilize Facebook Ti Kap Cool lan la pou m fè ti videyo sa yo. Donk videyo jodi an la, se anpil moun ki di m bliye Chili, lè gen m pa bay enfòmasyon de Chili. Se pa paske m pa bay enfòmasyon de Chili, m wè gen anpil moun ki bay enfòmasyon de Chili, men souvan nou sonje ti enfòmasyon pa m yo, nou sonje mwen. Jodi an la, m vin pale nou de katriyèm 10%, katriyèm 10% nou konnen ki gen bon ti tan ke l ap fè aktyalite la, men m pa t janm ko pale de sa, paske pa t ko gen anyen ki vreman te kòmsi mennen nou nan fòm pozitif, paske nou konnen se t on bagay ki tout moun te di ki ap prèske enposib pou yo rebay yon katriyèm 10%. Men jodi an la, li plis pwòch ke l prè, paske depite yo la, yo vote an favè ke, alò, majorite depite yo vote an favè ke yo dakò nou retire katriyèm 10%. Donk kounya la, n ap tann pwojè an la ki pral pase nan men senatè yo toujou pou yo vote. E si yo vote l kounya la, sonje, nou konn yon bagay ki rele vetar, veto. Prezidan kapab toujou ale pou l di li pa dakò, e la kounya la, se tribinal konstitisyonèl peyi an ki pral pran desizyon si l ap bon ou pa. Donk n ap rete swiv, paske nou konnen la, ti etap ki rete yo la, n ap tann e n ap toujou avize w tou sa k pral fèt. Èske senatè yo apwouve ou pa? E nou espere ke yo apwouve l, nou espere tou ke prezidan li pa ale fè lèd sa devan tribinal konstitisyonèl, li bay katriyèm 10%. E nou te deja konnen l, moun ki te genyen ap toujou kapab retire 1 milyon peso. E men moun ki pa t genyen tou, yo pa vini avèk pwen sa pou di ke y ap bay moun, men asireman li ka, li pwobab toujou, yo ka toujou envante de bono oubyen yon bagay kèlkonk pou yo fè nou jwenn yon ti bagay pou nou jere ti pòch nou. M ap vini pou plis detay.